pale pou moun, e jan n ap swiv la, e nou genyen Association des Tailleurs Nord-Louisiens k ap fete premye anivèsè egzistans yo. E se gwoup bòs tayè e nan Sen Lwi di Nò, fanm kou gason ki mete tèt yo ansanm pou ke yo kapab regwoupe yo pou yo travay an konsètasyon. Jodi a la, nou gen youn nan manm yo ansanm avè nou. Donk, se Bòs Amson Delcroix, mwen kwè se prezidan asosyasyon an. Donk, jodi a n ap fete 1 an e rapidman, ann fon ti pale moun yo de Association des Tailleurs Nord-Louisiens. Bon, sa gen di la, mwen se prezidan Bòs Tayè. Li te fonde 16 avril 2023. Jodi a fè 1 an. Se avèk fyète, avèk antuzyasm. Sòti nou, nou te gen jounalis Oze ki ansanm avèk nou ki te kouvri evènman sa pou nou. Se avèk fyète nou la anfas lekòl Siloé de Desgranges, nou sot fè pakou a, nou soti anwo Desgranges, nou desann bò simetyè a. Pakou a te fèt vrèman yon long pakou, men nou di Bondye mèsi le fè ke nou reyisi pakou sa. Nou menm, nou deside pou nou bay imaj nan nouvèl jenerasyon ki te la yo, yo pa t bay vizibilite sa, men nou menm nou oblije fè l, nou met tèt nou ansanm pou nou bay vizibilite sa, pou pèmèt asosyasyon tayè sa avanse de lavan. E ki kote lide sa soti pou ke nou vin regwoupe nou an asosyasyon? Bon, nou te gen yon bòs tayè ki te soti Pòtoprens, yo rele Joubè, ki te fin fè yon seminè pou nou. Aprè li te fin fè seminè sa, sa te vin pèmèt nou ini nou ansanm, nou met tèt nou ansanm, anviwon nou 5 ki te reyini, nou di nou pa ka kite Senlwi konsa. Tout tayè epapiye, yo gaye, men nou te di nou ap rasanble tout tayè ki nan Senlwi di Nò pou nou fè yon sèl. E jodi a, n ap fete 1 an, e se konbyen manm asosyasyon sa genyen? Bon, nou gen anviwon karantèn de manm ki nan asosyasyon an. E majorite te reponn prezan jodi a. Ok, e 1 an, ou te asosyasyon, e se yon bagay petèt ke nou ka gen dwa konn fè nan atravè letan. E jodi a, se petèt ke youn nan premye fwa moun pral dekouvri asosyasyon tayè vil Sen Lwi di Nò. Nan 1 an sa, ki diferans ou fè ant lè ke gwoup tayè yo pa t òganize an asosyasyon avèk jounen jodi a? Bon, pou m reponn kesyon sa. Dan la tori a pa lontan, tout ansyen tayè yo, yo pa t ko, yo pa t ko fè ansanm. Men nou menm. Pandan nou, aprè jodi a jou pou jou fè nou 1 an, nou reyini nan Sen Lwi di Nò, nou met tèt nou ansanm, lè gen travay nou travay ansanm, lè youn bezwen yon konsèy nan men youn lòt, nou pwodige youn a lòt. E se yon bèl travay n ap fè, nou reyini tout tayè ki te nan Sen Lwi nèt. Sa e pi gwo travay ki kapab rive fèt. Nou reyini tout tayè yo nèt, ni fi ni gason. Nou gen yon slogan kounye a, se frè e sè sizo, frè e sè sizo. Kote nou pase slogan sa nou gen kounye a la? Kòman antènman ye antre nou? Ki modèl fonksyonman ki genyen? Bon, modèl fonksyonman genyen, si gen travay, bòs tayè sa rele nou, si nou pa bezwen, si nou p ap travay, yo pataje travay yo an gwoupman, e sa vin pèmèt antretyen yo fèt. Lè chak fwa antèman nou prale, nou gwoupe tout nèg ansanm, mete inifòm epi tout nèg met tèt yo ansanm pou nou pèmèt tayè yo avanse de lavan. E travay sa n ap fè. Anviwon 41 manm, se un petit peu pa rapò a kantite tayè ki gen nan Sen Lwi di Nò. Si w gen yon mesaj ou t ap voye pou rès tayè nan Sen Lwi di Nò ki pa gen, ki pa fè pati de asosyasyon sa, se kisa li t ap ye? Bon, mesaj n ap voye ba yo, daprè sa nou vle fè menm pou nou reyini, gwoupe tout tayè, sa k Ansafolè, sa k Badibouk, sa k Pòdepè vin jwenn nou e nou voye yon mesaj ba yo, Menm jan ke nou ini yo nan Sen Lwi di Nò pou yo menm, Pòdepè oubyen kote y ap koute nou an, pou yo ini yo ansanm tankou nou menm nou ini nou. Nou gen yon som ki mache, se Som 133, ki di ala bèl sa bèl, ala bon sa bon lè frè ak frè ini ansanm. Se tankou lawouze k ap soti sou mòn Emò, ki desann sou mòn Siyon. Se la Senyè a pwomèt pou l bay benediksyon lavi ki p ap janm fini. Lè w gwoupe ansanm, lè w met tèt ou ansanm, Bondye pwomèt pou l beni nou an abondans. Se rèv sa. Si yon moun ta vle entegre asosyasyon sa a, ki kondisyon ki ta dwe reyini, oubyen ki pwosesis li ta dwe swiv pou li rive entegre? Bon, pou yon moun ou vin rive entegre, pou antre nan asosyasyon sa, nou pral pran yon desizyon, w ap peye dwa dantre. Men nou poko fikse konbyen l ye. Paske koulye a, jan asosyasyon an ap renouve la, nou panse si yon moun bezwen antre ladan l, nou gen kèk bagay, kèk fòmil nou pral ekri pou nou ba w fòmil sa pou w ranpli l, konsa pou w ka antre nan asosyasyon tayè a. Si gon mesaj ou t ap voye bay tout moun Senlwi, swa moun ki fè pati tayè, swa lòt moun ki pa fè pati gwoup Bòs Tayè, se kisa li t ap ye pou aprèmidi a? Bon, pou aprèmidi a, mesaj m t ap voye, imaj ke n ap kite, imaj sa pou tout lòt moun, paske tout moun, swa ou Pòdepè, ou Gonayiv, ou Pòtoprens, sa nou ta swete, tankou nou menm nan Sen Lwi di Nò nou fè l la, regwoupe tout tayè yo, kote yo ye a, mete tèt yo ansanm tankou nou menm nou fè l nan Sen Lwi, pou pèmèt kominote a avanse, pou tout tayè yo ka rale yon myezèt. Se objektif sa ke nou genyen. Nou voye mesaj sa bay tout tayè, modis, kapkod, mete tèt yo ansanm, rasanble tout, e konsa pou pwofesyon nou an, nou valorize l tou. Pou 1 an sa, yon mo pou chak manb Association des Tailleurs Nord-Louisiens e yon dènye mo tou pou tout moun ki t ap swiv nou. Bon, dènye mo, nou santi ke asosyasyon tayè a, yo fè nou konfyans, y ap swiv nou, e nou swete pou tout ki ansanm avèk nou pou yo vin yon modèl. Nan pasaj yo, pou yo tra tankou yon fwa pwoteyip k ap jayi de limyè. E se sa nou swete pou tout tayè. E pou yo kapab yon fa, nou ka rive nan pwent lil Latòti la, gen yon fa, se yon fa ki toujou ap jayi de limyè. Tout manm ki nan asosyasyon sa a, pou yo tankou yon fa, e pou yo bay limyè kote yo pase. E sa nou ta swete. Mèsi anpil Boston, Ox Media remèsye w. Ok, mèsi tou. Mèsi pou gwo travay sa w fè nan kominote a. Nou gen Bòs Jackson Charles ansanm avè nou. Donk se youn nan bòs tayè, se youn nan manm asosyasyon an. Ou kapab wè se yon moun, se yon eksperimante ki la. Donk jodi a n ap fete 1 an, kisa sa vle di pou ou? Bon, 1 an sa vle di anpil bagay pou nou nan Saint-Louis du Nord face à l'association de tailleurs et à piblik la ki devan nou. Paske dans le passé yo te minimize valè yon pwofesyonèl tayè, men mwen menm m demanti konsèp sa pou n di ke yon tayè se yon kad, tankou yo wè yon medsen yon kad, yon enjenyè yon kad, yon lòt antite yon kad. Paske nou mwen menm nou valorize l e se sa n ap travay darachpye pou ke asosyasyon ale pi devan paske medsen an se nou k fè rad mete sou li, enjenyè la se nou k fè rad mete sou li, le prezidan de la repiblik se nou k fè rad mete sou li. Kèlkeswa ran sosyal moun nan, l ap bezwen yon tayè. Menm si se pa yon tayè ayisyen, men l ap bezwen yon tayè de yon lòt nasyon paske se yon nan yon faktori kèlkonk, se tayè e se koutiryè. E nou menm, antanke tayè, nou pran inisyativ pou nou leve yon defi, pou n bay Senlwi yon lòt anplè avèk asosyasyon tayè la, paske anpil moun pa t rete kwè ke tayè se yon metye de kad, men nou menm annan asosyasyon tayè la, nou demanti sa, nou di non, non, non a jamè, ke pou n ap lite pou n yon kad e pou n toujou rete yon kad e pou n ale pou pi devan. E nou swete ke sa ke nou ap fè la, sa ke n ap di la pa pou yon senp ti tan, men yon tan pwolonje a lenfini. Nou pa limite dat la, men nou kwè Dye, avec Dieu nous ferons des exploits, ke Bondye a lavenir ka fè nou rive de lwen, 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 pli lwen ankò. Mèsi. Jodi a nou regwoupe nou e ki avantaj ou wè regwoupman sa pote pou nou menm antanke bòs tayè, kòmsi ki diferans nou fè pa rapò a lòt ap travay san ke pa t gen asosyasyon e jounen jodi a kote ke nou regwoupe nou an asosyasyon? Bon, avantaj asosyasyon an genyen, se ke li vin fratènize nou, li mete nou ansanm, vin gen yon sòt de kolaborasyon nan vi pa nou de chak jou, nan lanmò, nan tout sa ke n ap antreprann. Paske si jamè yon moun nan antre nou, yon pwòch paran, yon pitit, yon madanm, yon fanmi, kèlkeswa ran kote ye avè nou an, ou ta mouri, nou konble w. Epi nou reyini an ekip, epi ki sa vin ogmante popilarite nou. E se sa k fè lè atravè lè ri, moun yo wè asosyasyon an, anpil moun dan letonman, yo sezi, y ap di ki asosyasyon sa? E nou vin idantifye nou avèk mayo asosyasyon an, epi ki vin pèmèt ke anpil moun rejwenn nou pou la premyè fwa a Sen-Lwi-di-Nò ke nou leve yon tèl defi. Nou kontinye sa, nou swete ke sa ale pi devan, e anpil moun ki poko rejwenn nou, nou swete pou yo rejwenn nou. Nou pa egoyis, nou, se ke nou vle jete tout ti espri ke moun yo te genyen de nou, pou nou moutre yon espri de fratènite, espri damou, espri dantant, espri pou nou ansanm, nou vle rete ansanm. Se rèv nou pou nou rive pli lwen ke kote nou pa t panse ke nou ka rive. Ok? Yon mo pou tout lòt bòs tayè nan Sen-Lwi e yon mo pou tout moun Sen-Lwi-di-Nò. Bon, dènye mo nou pou Sen-Lwi-di-Nò, fas a tayè yo, koutirye yo, nou senpa, nou trè senpatik pou yo rejwenn avèk nou. Nou trè kolaboratè, nan espri de kolaborasyon ke n genyen, nou mande pou ke yo rejwenn avèk nou. E n ap mande pou piblik la tou asiste nou, paske se ak piblik la n ap mache, se yo k ban nou sèvis, nou ba yo yon sèvis e yo ban nou yon lòt sèvis an retou. E vizyon nou, se pou rann kominote a bon sèvis. Menm lè ke n pa la, men jèn k ap kontinye avè nou yo, pou yo pran la relèv, pou yo kontinye bay popilasyon an sèvis nesesè otan ke sa posib. Mesye Dieussens Youyout, donk se yon lòt manb nan Association des Tailleurs Nord-Louisiens ki se ATNOL. E jodi a n ap fete 1 an. E Kisa 1 an sa vle di pou ou pèsonèlman? Mèsi mesye Osier. E avan menm ke nou di kwakseswa, nou vle ankò salye e oditè entènot nou yo, tout moun ki ap swiv nou enpe patou atravè lemond. Bon, kòm ou te poze kesyon, kisa sa vle di pou nou e 1 an ke n ap fete jodi a? Nou ta kapab di, jan e kowòdonatè a te sot soulinye l deja, mwen menm mwen se sekretè andedan asosyasyon sa a. E ke 1 an sa a, kòman li rive akouche? Se te mwa avril dènye, nou te reyini nan yon fòmasyon avèk mesye Jobert. E ke pandan nou te nan fòmasyon an, epi li t ap fè remiz dè pachemen, paske li te bay yon sètifika, e nan remiz pachemen an, epi tousuit sa te vini a lide nou. Sa te vini a lide nou an sòt ke nou di poukisa chak tayè ap koud de fason separe, poukisa nou pa t ka mete nou an asosyasyon pou ke nou te bay Senlwi yon lòt vizaj, yon lòt anplè pa rapò a tayè a. Nou chita nan remiz e pachemen yo, epi nou te bokou reflechi sou kesyon an, e finalman, nou fini pa akouche ide a. E jan ou remake li, jodi an se 16 avril 2024, asosyasyon sa tou l te pran nesans 16 avril 2023. Pandan ke nou te akouche ide a, e finalman, li vin ban nou jodi a, n ap fete premyè ane nou, n ap fete premye anivèsè nou o nivo asosyasyon an. E asosyasyon an, jan kèk moun deja soulinye l deja, nou tire anpil avantaj. E pa rapò a jan bagay yo te konn ye nan tan k te pase yo, okontrè, menm gen moun ki pa fè pati de asosyasyon an ki gentan ap benefisye kèk bagay o nivo de asosyasyon an. Si n ap pran pou ane a, inifòm te koud a on pri inik. Sa vle di nou chak, lakay chak bòs ki fè pati de asosyasyon an, te genyen sa nou rele yon meni ki te prepare. E avèk meni sa a, lè w rive, ou pa menm bezwen nan pale a moun nan, epi w sèlman di l jete yon koudèy nan meni an, e ke ladan l, andedan meni an, gen tout pri yo. E sesi, gen anpil bòs ki temwanye, yo di, pa rapò a asosyasyon k fonde a, sa vle di gen de benefis ke yo kòmanse tire a asosyasyon an. Men nou menm, N ap travay o nivo asosyasyon an pou n wè nan ki mezi nou ka vini ankò avèk lòt bagay pou n kapab kenbe nan asosyasyon an. Alò nan sans sa a, mwen kapab di w 1 an sa a li vle di anpil bagay pou nou. Alò nou remèsye ankò mesye Osé ki fè le deplasman ki vin kouvri evènman an. Oke. Alò nan sans sa a, nou swete ke tout moun ki va gen pou wè sa k ap pase a, gran evènman sa a, nou panse ke y ap pran nòt de sa. Nou gen 1 an. Wi. Èske asosyasyon an gen yon atelye kote ke tout manm asosyasyon an travay oubyen chak moun kontinye ap travay nan atelye pa yo oubyen nou regwoupe nou? Ki fason menm nou regwoupe nou pou ke nou travay? Mèsi. C'est une très belle question. Alò nou pa gen yon atelye e m ta ka di inik. Chak bòs ki te gentan genyen atelye yo, yo kontinye ap travay nan yo. Men sof ke nou reyini chak twazyèm jedi nan yon mwa. E lokal nou reyini se toujou lokal Siloye, kote nou ye la menm. Nou reyini chak twazyèm jedi nan yon mwa. E lè nou reyini, nou reyini pou n diskite bagay ki ankò ap bon, ki konsène asosyasyon an. Ebyen, n ap fini, yon mo pou tout moun ki t ap swiv nou, e yon mo pou chak moun ki pral gen pou vin pote travay pou nou nan Asosyasyon dè Tayè Nòdwizyen. Vwala. E n ap lanse yon apèl solanèl. Jan anpil lòt moun ki te pale deja yo soulinye li, mwen menm tou m soulinye li de fason pèsonèl. Nou vle lanse yon apèl solanèl a tout lòt bòs ki ponko rejwenn nou nan asosyasyon an. E nou ta swete ke aprè yo fin gade asosyasyon an nan nivo ke nou ye avè l nan 1 an, nou ta swete ke pou yo menm yo vin rejwenn nou yon fason pou n kapab fè yon bagay ki sanse inik. Paske nan tout lòt domèn yo, moun yo regwoupe yo fòme dè sendika, e i ta sanble ke se nou menm antanke tayè ki potko janm vini avèk ide sa. E se sa k fè, nou plizyè, nou t ap chita, nou te chita, nou t ap reflechi sou kesyon an, e finalman nou fini pa akouche ide a. Nan sans sa a, jan nou lanse apèl la, nou vle ke tout lòt tayè ki poko rejwenn nou, ke yo rejwenn nou pou pèmèt nou mete nou ansanm, pou pèmèt ke nou fè travay la an komen akò. Bon, dènye mo nou, mot de la fin, nou vle remèsye chak moun ki te atravè lè ri, ki t ap swiv nou, e o nivo lokal, Siloye, kote ke nou ye la aktyèlman, ki ap swiv evènman sa, nou remèsye yo. E nou vle remèsye osi zanmi entènot yo ki pral swiv nou atravè lemond. E nou swete ke bagay sa a, li vini, li bon, li ba yo yon lòt oryantasyon o nivo tayè. Jan Bòs Jackson t ap soulinye l, tayè se pa yon ti metye raz. Se pa yon ti metye raz paske lè w ap gade yon, tout moun ou wè k chèlbè avèk rad ki sou yo, konn se tayè yo ki ankò konfeksyone rad sa yo. Se sa k fè nou mande ke si gen moun, kèlkeswa kote l ap viv, ki ta ka vle pote sipò yo, apò yo a asosyasyon sa a, pòt la ankò ouvè e pou ke yo kapab fè sa. Ankò yon fwa, nou remèsye Armand Osé ki te kouvri evènman an e nou remèsye ankò tout zanmi entènot yo. Tchaw! Bonswa!